Yo di m w ap bwè tafya ti mèg. Ti mèg! Ti mèg! Tout moun se li menm. Depi l al nan yon ti dlo pou l wouze yon ti jaden, fò l leve zen a tout moun. Mande m kisa l gen anlè la pa kont. M ap tann li vin la. Ti madanm. Mesye a vòlè cheri. M poko fè level menm non menm. Sa k genyen menm? M poko fè level toujou. Ou sonje krèy la? Pou m jenn gason ap benyen m wè yon salòp wi. Alo Espwa! Ebyen m gentan voye pou m gentan voye. Abòne ansanm avèk chanèl la, pa bliye sezi klòch notifikasyon an pou kapab jwenn tout dènye videyo nou lage yo. Ou pale fò konsa, mwen si manman w la. Pa wè cheri, ou nan wè ou sot ban mwen la. Ok. Ou pa pè manman w menm. Hey hey! Sa m tande la bay plen. Wi? Ou te la? Wi m te la, m vin la lontan, moute, moute m pale avè w. Sa m tande la? Kisa m tande la? Kounya la bay mwen tout m pale w pou pitit moun yo ou pa janm tande hey Jezi m mele! Kounya la pou sa m tande a la, sa m tande a e tout bon? Esplike m non pou m pa kòmanse sakaje w, pale avè m, sa m tande a e tout bon? Kounya la bay mwen, ban m di w yon bagay byen. Mwen pale w pou pitit pè Tiwon an, e pa vre? Ou pa wè w pa tande se li menm, pa vre? Kounya menm m tande w nan afè bo, e pa vre? Wi, depi premye jou a. Depi premye jou a? Ah, ben, pè Tiwon te gen rezon, kounya la, e sa k fè l te ka di m lajistis la, li gen rezon, kounya m pral devan, m pral devan azèk ansanm avè w. Kounya la, pou pa wont, hein? Pou pa wont, pou se tifi sa toujou, toujou nan kòlèt li, kounya tande pawòl ou, tande kisa w ap di, o nan men, ou te menm arive fè ti bo. Ey, ban m di w bagay byen. Ou pa konn si w fòme? Kounya w fòme, ou vin ansent pitit moun yo kounya. Ki kam? Ki kam? M pa pral okipe w de fwa non mwen menm chak jou m di w sa. M pa pral okipe w de fwa. E pa sa m di w? Aww! Papa w te gen rezon. Papa w te gen rezon wi. E l gen rezon l te di konsa vre. E pou l bay pè Tiwon lèse pase pou l touye w. Mwen menm m p ap ka lèse sa non, men m ap korije w. Oh oh! Hey! Jezi m mele. Vin fout w ajenou la ban mwen. Men m pral chanje bèt yo, m potko al chanje yo non. Ou potko al chanje bèt? Kisa w te chita t ap fè la? Mwen chanje jan m t ap tann ou wi. Ou t ap tann mwen epi se konvèzasyon sa m tande a? Enben antouka al dèyè bèf yo epi m ap tann ou pou w vin fout ou ajenou la epi lè papa w la vini pou m pale ansanm avè l. Mezanmi Jezi gad kote m mele non Jezi gad kote m mele avèk bay pwen hehey! Bon pè Tiwon tou fin a sa. Kounya gade mizè mwen nan lari m sòti m sot vann ti labapen m byen pwòp pou m antre la pou e sezisman sa m vin fè. Gade mizè m non Jezi. Nonm nan genlè panse m pral kite ti madanm. Mwen menm ti madanm mwen menm nèt. Epi tou, lòt ti malandren an li menm, li kouri li kite mwen m ap chifonnen mwen. Mesye ooh. Epi m ap pran misye kanmenm. Granmoun nan pa ka ban m pwoblèm pou ti madanm. Bon ale. Bon kounya la kote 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 nonm sa ye la? Nonm yo bay pou gaspiyay la kounya. Kote l ye? Bon si se li menm ki te kòm se de sitire ansanm. Si e li te tande sa la, li pa tap bay sa valè non. Gade mizè m mezanmi. Kounya ti labapen k nan menm m ap degaje m kounya se ladann m pral peye chèf. Enben mezanmi sa m ap fè la? Enben kòm m te gen ti afè m pral fè. M pral fè li. Men, mezanmi, bay pwen ap touye m wi Jezi, l ap touye m. Kòm m vin sot nan mache a la, gen kèk ti aranjman fò m al fè kounya. Konn si depi m maten l manje, afè tifi sa fin pran tèt li. Bon, li pa boure anyen pou l manje menm. Ban m antre anndan pou m wè sa k gen anndan la. Gade mizè m. Sasou! Ti madanm! Cheri! Oh! Bon kilè l ye la pou Sasou! Bon pou Sasou poko sot achte papadap sa toujou jezi. Epi m di l pa m al achte papadap la. M di l li fè parèt nan bouda bouda la. M al chache kote l ye, kote manchèt mwen te la. E pa m pa wè manchèt. M pral chache kote li anndan. M pral chache konn kote l ye. Tout pati. Sa fèk vin isi. Li fèk vin isi wi. Pou l te gentan pral achte papadap. Granmoun nan lage w nan pwoblèm, lage w nan kalamite. Kounye a la m pral devan papa. Oh, m pral devan papa leta pou m al pale. Kòman nou ye la a? Jan m wè a la, e misye t mèt lokalite a? Mèt mouchwa wouj. E pa frè a gade meri l ap ri? Ah, e papa nou wi. Kòmsi. E pitit li a nou byen pa penn nan wi. Pitit kiyès nou bezwen pa penn nan? Pitit ou a! E pa w rele pè Tiyon an? Sa k rele pa penn nan? Nou byen kraze l! De gang, de vòlò! De vòlò! Mwen menm panse lòt jou lè nèg yo arete y ap bay swalo lapolis la e te ou e pa t ou? Kiyès? Misye mwen sanble avè l. Oh, ki vòlè zaboka frekan? A kiyès w panse a? Mwen k vòlè zaboka a! A kiyès w panse a? Mwen k vòlè zaboka a! Non, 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 non! Sa k pase? Li gen kouto. Alò li gen kouto. Atoufè l ye. Li gen kouto. Tonnè kraze mwen. Mwen nou pa vle wè m. Mwen fè nou vle wè mwen. Mwen fè nou vle wè mwen menm. Ou papa visye ye wi. Mwen fè nou vle wè mwen menm. Ou papa visye ye wi. Ou gon pitit, ou gon pitit. Nou bezwen kraze se pitit e pitit pè gaspiyay la ou kite k ap manje l nan lokalite. Wi, paske yo manje l la ou konnen nou menm ki gen plis bèf sa n gen lèt bèf nou ba w visye. Nou genlè panse nou ka fè m kite bouk la. Nou genlè panse nou ka fè m kite bouk la. Ou pa te pou Tonnè kraze mwen menm m p ap kite l. M p ap kite l non. Ou pa fè kò ou ka fè nou mèt. Dayè nou konn kiyès m ye deja mwen. Nou konn kiyès m ye deja. Nou gen dèyè nou wi. Aranje w, aranje w, aranje w. Nou konn kiyès m ye. Aranje w. Nou gen dèyè nou wi. Aranje w. M ap fouye sa nan bouda w. M fè l nan bandi devan w. Santi fò. Mwen fè li sa. Visye. Pran sak mwen. Visye. Bon mwen menm m ap fout nou tout pafen. M ap ba nou tout pafen. Kole, kole. Mennen, mennen. Bay, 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 bay granmoun sanwont an frik. Vin non. M ap retire. Mwen menm ou a gen desi. Mwen menm. E vòlè nou ye wi. Fò nou konnen lè nou vòlè nou pa mache sou moun. Bon, vòlè pa rete sou moun. Ou tèlman grangou, ou al vòlò ze vwazen an, e manman m ou t al vann ze a wi. Yes. E mwen wi, mwen wi, mwen wi. Mwen pèti wi, pèti wi vòlè poul. Mwen menm tonnè kraze mwen menm. Poze w. Vòlè mi poul. Oh, pichon. Ou konn sa fè m mal lave men nan figi w la? E paske m beze pitit ou a. Mwen wi. Beze pitit ou a m kraze. Mwen wi wi. Wi. Kot ti vòlò! Kounye a la, e nan bouk lan la, ti bray sa a m ta sipoze fè yon espedisyon. Yon espedisyon nan bouda l pou m fè l konnen mèt bouk la se mwen menm. Pou m fè l konnen mèt bouk la se mwen menm. Lòt la ap ba w pwoblèm pou pitit fi w, sa ap ba w pwoblèm pou nyès ou. M ba l, m ba l, ey, m ba l. M ba l! E mwen k rele w la wi. O o, e tèlman w konnen w annafè a pitit mwen wi. Kòman w ye la menm? Kot papa w? E pa kazèk la envite nou nan rankont la papa w pa met pye? M pa konnen, l ap vini kanmenm paske l al nan jaden. L al nan jaden? An! Manman w pa vini, ou pa vini. Papa w pa vini tou. Mwen menm avèk ti madanm, n ale lòt bò a la, nou pa, se pou sa m rele w la. Granmoun, ou bay pwoblèm nan tout sans wi. M bay pwoblèm nan tout sans. Sèl sa m ap di w gason m, e timoun ou yo gen anpil avni devan w. Bat si w te, si w gen yon lanmou pou ti madanm, bat pou pran lanmou nan pou fouye l nan tou bouda w. Pou fouye l nan tou bouda w. E m gen rezon pou m di w sa. Paske wè mwen menm la, gon ti bra la k fon derespektan avèk ti nyès mwen k fèk vin la. Bon sa m gentan vann li kay dyab deja. Ay se pou m moutre w ke lanmou nan ou pa bezwen gen l pou pitit mwen. Fouye l nan tou bouda w. Granmoun, ban m di w, ou konnen pa m pa jwe tou granmoun. Pa bon pa jwe pa ak te fè gaspiyay la. A gaspiyay, kot gaspiyay leve a m leve la tou wi. Ok granmoun. Kote gaspiyay fèt la m fèt la tou wi. Ok granmoun, e pou sa w rele m la? Pou sa m rele w la menm wi, se ke pou m di w konsa, di manman w avèk papa w m wè l pa vini nan rankont kazèk la. Men kòman pou sa w rele m nan granmoun m ale. Bay nouvèl la mwen. W a jwenn ak granmoun nan bò a, lè sot nan jaden w a jwenn li. Ki granmoun? Papa m. E ou m bay nouvèl la wi. M pa an afè a gaspiyay non. M pa komisyonè w tande granmoun. Ou pa komisyonè m. Non. Enben ok gason. Ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. Jou va jou vyen, kaka je pa linèt. Granmoun nan pede pale anpil nan tèt moun. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Mèt bouk la, mèt bouk la nou konnen mwen k mèt bouk la. Ou gen de tou nan bouda w, fò ta di yon lwa ki te tonbe yè swa e nan bouda w li te tonbe. Pa gen pwoblèm. Monchè, monchè Tik, m gon objektif wi. Kalifikatif. E, ti fanm sa mwen. Pwonominal. Monchè, e, pè Tiyon an sa fè. Advèbal. E sa fè l frekan konsa wi, ti granmoun lèd sa. Li pa gon dan ki bon nan bouch li, jan w wè la la. Gon ekip bèl timoun k ap vin lakay li lè bwa vakans. Gon ti pitit fèt vin la, monchè, sa e pou nou l ap ye. Ou pa t wè Sizè pale non. M di w se pwonominal oubyen advèbal. W ap di m youn ladan yo. Kalifikatif. Ay, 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 lè te gen lekòl. Ata si fanm nan ta konnen m gen sijè sa yo nan tèt mwen la, la konnen. Men, monchè, ti fanm nan fò m gen. E mwen pou gen fanm sa. M ap ba w ti madanm. Non, e, se ti fanm nan. I gen nèg nan kote w an? E, fanm sa, i fèk vini, poko gen nèg, monchè. N ap, men, n ap, nèg ki pale, monchè. N ap mennen, n ap met kontwòl sou li. Wi, an n ap Baltaza twòp. Madanm mwen, ay fanm mwen. Gade lajè bouda l. Gade bouda, bouda l 181 epi senti l 18. Nan kraze. Ay fanm bouda mwen. Men, fò m di w sa tou. Lè m te lekòl, papa. Nèg nou wè li. N ap bat li, n ap bat li. M chimè, m chimè. Devan madanm mwen m chimè. Wi, gade yon tansyon. Sa mesye se bòs la te fas mwen. Se bòs la k ap manje fanm sa? Sa bòs la ye? Non fwa sa mwen menm, m anfas bòs la. Sa p ap pase konsa. Ti grenn sa ye pou nou pou nou fè krèy. Oh! E bòs sa k ap manje fanm sa? Nèg kraze. Sou fyèl mwen pou l pase. Mwen tande bòs pa bòs. Swa m pran zonbi fanm mwen oubyen m pran zonbi. Kè m rete, kè m rete, kè m rete. Le battement est coupé. Mesye! Oh! An, ti fanm sa kabòs, tout la k ap mache zizi la pou li pa ta pile tè a kabòs la vini. Monchè, tout fanm ki gen nan kontwa men se bòs la k ap pou manje l. Se bòs la k ap pou ki bòs la depase limit. Non bòs la depase limit monchè, bòs la fè sou fè. Kalòt. Epi sa l ap fè? N ap tann li. N ap tann li vin la. N ap tann li vin la. N ap tann li vin la. N ap tann li ap pase. Monchè, monchè Tik, ou pa santi n blaze nan kanton an la? Ou pa santi nou raz? An pou chak fanm ki gen bò isi a la, se bòs la k ap manje l, yon ti grenn fanm vin bò isi a pa pou nou pou sa rete. A, e ou menm wi! Aprè m di m ap lave men nan figi l. Ou la, w ap ban m bakòp. Pou lave men nan figi l, li gen sekirite dèyè l, kounye a m pral nan prizon mwen menm. Gen sekirite? Monchè, mwen menm tout rèv mwen menm ti grenn fanm sa fò m ta genyen nan lokalite a. Paske mwen k ap jere bò isi a. Ebyen mwen m pa bezwen fè bagay la kòman l rele ti kini? M pa konnen. Paske ti fanm sa ka fè m pa konnen samba vini, m pa konnen yon mizik ki fèt vin la, mwen gen stil lakay li. Bikini, ou pral mete bikini. Wi m byen fè l avè l. Oh oh, ou mèt wè m ap pale la kè m pa kontan non. Oh oh, oh oh, mwen m pa kontan, mwen menm m pa kontan menm. Chak fanm ki vin bò isi a Santorini, Santorini, ti kini, mwen m byen fè l mwen menm. Oh oh, bikini, anpil bagay devan. Oh oh, oh oh, eh, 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 eh. Oh! Sa gen la? Ou pa ka nan lokalite chak ti grenn fanm ki vin bò isi a pou nou manje, pou nou fè krèy avè l, se ou menm ki pou pran l. Sa gen, mwen k fè nou pa pran, mwen k fè, mwen k fè. Ou pa vin pran pòz ou ba li jere w lè w konnen w gen lajan, fò w konn a kiyès w annafè la. Mwen m bezwen pou m fè ti kini tou. Swa m pran zonbi oubyen m pran zonbi ti dam sa, paske mwen m bezwen ti dam nan pou m al fè krèy mwen. M pa konprann sa. Mwen m bezwen ti kini, mwen m bezwen fè l tou. Ou pa bezwen wè. Fanm sa e fanm mwen ye. Sa nou vle pale. Bon, ok, m ap mete w alèz. Ou pran pòz bòs ou. Ti fanm sa fèk vin bò isi a nan lokalite a. Chak fanm ki vini, se ou k kraze l avan. Eh, bebe, bebe. Non, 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 non. Poukisa? Kòman sa? Non, kòman ki Pa rele l bebe! Pa rele l bebe! Ou wè sousèt nan djòl li? W ap rele l bebe a? Chaje fanm e nou menm ki gen, e nou menm ki gen plis bèf nan kanton an la wi. Pa frenk rele l bebe! Wi, ke nou gen yo la, nou gen gwo jaden. E sa, oh, oh. Pa rele l, pa rele l bebe! Kisa k pase mesye? Men m pa bezwen konn ekout. Sa sa k ap pran nou la? Kisa sa k ap pran nou an? Sa k ap pran nou? Oh, oh. M chimè. Ok, epi m pa lave nan figi w la. Se pa pou, se pa ka chak fanm ki Se pa pou mwen la. Yo gentan fè twòp plent pou mwen. E fanm pa bat ou la. Sou kont, kote m kraze m ap menm kasav pa t ap manje. Si moun avè konn kote je graje le manyòk, menm kasav moun avè pa t ap manje. Manje tout koze. Nou ansanm. Kisa m ye avè nou? Nou alkolik. Alkolik, nou se frekan. Nou se frekan, alkolik, nou se frekan. Ban m esplike w. Non, kite m pale avè w. Ok. Ou frape men nan figi l. Mwen se premye fi ou frekante nan bouk lan la. Se sa w te di m. E pa vre cheri, e pa vre. E pa vre. Manti misye ap fè. Manti misye ap fè. Men yo pa vrèman konn anyen de mwen cheri. Ou ka eseye konprann sa. Manti l ap fè. Yo sou katye ansanm avè w. Mesye nou wè sa nou fè. E pa sa. Nou wè sa nou fè. Chak ti fanm ki vin bò isi a, se ou k manje l avan. E nou bezwen ti grenn sa pou n fè krèy. Nou bezwen ti grenn sa pou n fè krèy. Ey, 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 Jisteman, n ap pale, n ap pale, n ap pale sou sa aprè. Kontwole sa n ap di, ok? E pa kontwole, e pa kontwole. Yon alkolik! Korije djòl ou! Korije djòl ou! Nou bezwen fè Sandorini avè l. Ban m di nou yon bagay. Sa k pase? Sandorini nou bezwen fè avè l. Sa pa pase konsa, ti grenn fanm. Leve l mwen moute m dòdè. Se mwayen nou bezwen. Non, e pa mwayen m bezwen. Ebyen kisa nou M bezwen fanm tou. Fanm m bezwen. M bezwen l. Ah, sa vle, m ap resi pa dakò. Sandorini m bezwen fè. Sandorini, Sandorini. Sandorini m bezwen fè. Bon afè avè m tande. Men, bon afè, sa w konte fè a sa la ou menm? M ap fè. Sa w konte fè? Jèn jan. Hein? Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase nan afè avè m tande mesye? Nan kisa m tonbe la? M pa konprann. Waw. Mesye nan afè avè m tande. M gen pou m kwaze avè nou. M gen pou m kwaze avè nou. M ap pran nan men w. M ap pran nan men w. M kwaze avè nou tande. Mwen gen pou m mande pou li pa pase tout pase a. Non, ou gen eksplikasyon pou ban mwen, w ap di m tout sa ki pase. Dayè, m gentan wè w ban mwen manti. Ok, ou te di m mwen se premye fanm ou frekante nan bouk la la. Se sa w te di m. Se jis ke ti mesye sa yo gen yon sèl foli fanm bagay sa yo, depi yo wè moun avèk fi kòmsi yo toujou gon pwoblèm kòmsi se yo menm ki pou gen fanm nan, se yo menm ki pou sesi, ki pou sela. M toujou ap fè aksyon sa, m toujou pale avè yo men cheri m vrèman dezole. Bon nan kisa w vin lage m la, m pa bon. Bon kote moun ou mete m sou de ran ansanm avè yo. Jisteman, mesye yo wè m ap soti avè w cheri, men èske w konn wè m avè yo? Ou pa konn wè m avè yo? M pa konnen, m pa. Men sa yo pa zanmi m tou, ala m te, ou panse ke m ta pral gen zanmi sa m ta pral gen kòm zanmi? M pa janm. Yo pa vrèman konn anyen de mwen. Se jis ke m nan zòn nan, yo konn pafwa tcheke m pou bay tout ti mwayen bagay. M konn jere yo, men kòmsi m pa vrèman, yo pa vrèman konn anyen de mwen non. Jisteman cheri, m eseye, m panse ke w pral eseye konprann sa. Machann lèt ou pa konnen m? Eseye konprann ou nan kisa? Bebe dezole, dakò? Se jis ke sa k pwodui a, m pwomèt ou, yon pwochèn fwa sa p ap pwodui ankò. Dakò? Antouka, m ap di w sa, m pa kontan sa k pase a. Machann gaz, ou pa konnen m? Aranje w! Ou pa konnen m? Machann aransò! E, ou wè sèt fwa si baz? Non! Non, nou pa prale! Ban m di w. Sa w konte fè? Sa w konte fè? Non, non, sa pase, sa pase. Sa w konte fè? Sa w konte fè? Sa w konte fè? Sa k listwa? E, mesye, m ap kwaze avè nou tande, m di nou sa ankò. M ap kwaze avè nou tande. Ou menm ki pi cho, ou menm ki pi cho, ou konn sa m ka fè w. So, bro, m eseye pale avè w pou w ta konprann mwen. Sa k pase a, m vrèman, m vrèman dezole de sa k pase a. M pa vrèman konn kijan sa fè rive. Konbyen fwa, konbyen fwa w ap di m ou dezole, ou dezole? Men m panse ke se pou yon premye fwa sa rive. Wi, m di w konbyen fwa, konbyen fwa? Ou pwomèt mwen sa p ap rive ankò, sa vle di jodi an. Sa p ap rive ankò. Bon m di w, èske w konprann ki jan de moun ou mete anfas mwen la? Men, cheri a, m pale avè w deja, m eseye pale avè w pou w konprann mwen. Se jis ke sa m pa vrèman konnen yo. Ou pa konnen yo. M pa vrèman konnen yo. Se nan zòn nan la yo ye. Se jis ke yo konn wè m ap pase. Pafwa, ou konnen, se depi sou jan w wè yo la, ou pa gentan wè ki jan de moun ke yo ye. M vrèman, m vrèman pa konn nan kisa m pran la. Paske se pa moun m konn bay blag tou sa. Se sa w di m. Se sa w di m pa janm konnen. Non, non, cheri a, èske, èske w sètifye ke jan de moun sa yo se moun kòmsi mwen te kapab nan chita pale zanmitay? M pa janm konnen, m pa janm konnen. Antouka, ou wè sa w fè an la, l pa fè m byen menm. Ou konn sa k pase? Se pa sèlman ou menm sa pa fè byen. Non, kite m anrepo m, kite m, kite m. Ou gade syèl la, tè a, men, fè yo fè yon sèl. Menm nan, menm lapye. Sasou. Non, pa bezwen. Non, non, menm lapye. Shit. Damn. Vrèman pa konn sa m fè la menm. M ap montre w sa m peze wi.